Mwen rele Gérard Maxineau, mwen kòmanse avèk karyè jounalistik mwen, se te dan lèzane 1986, mwen te kay frè, epi se lè sa m te kòmanse ap ekri nan jounal ki te nan, ke frè yo te konn mete deyò. M vin janbe kolèj, m kontinye, epi de, an 91, mwen vin ofri sèvis mwen a Haïti Observateur. Lè sa a, se faks ki te genyen. Se foto nou te konn voye pa avyon ki te konn relye Kap Ayisyen a Miami e de Miami yo poste foto yo pou New York, kote jounal la te ye. Se nan menm moman tou ke yon sipleman kiltirèl de Le Nouvelliste te vin anboche m. Se te Tap Tap Magazine avèk Ralph Moncy, avèk Master G, tou sa, e se konsa mwen kontinye jiska an 1994 nan Radyo Kap Ayisyen. Mwen kòmanse karyè radyo mwen avèk 80 KB Radyo Kap Ayisyen. M vin direktè sal dè nouvèl. Mwen vin kòrespondan radyo Metropole. Mwen vin fè yon ti tan an 2004 nan Studio Metropole. Epi, apati de 2004, m vin ap travay pou jounal, m retounen travay pou jounal, m tounen travay pou, m travay pou Le Matin, e apre tranbleman de tè a, m kòmanse avèk Le Nouvelliste. E sè dènye tan, m vle monte yon medya an liy yo rele Mediamax. 5 konsèy ke m ka ba yon jèn jounalis. Dabò, fò w renmen metye a. Ou pa ka ap evolye nan yon metye ke w pa renmen. Lè m te kòmanse jounalis, se nan moman pa te gen koze sa k ap pale. Se dayè an plèn diktati. Mwen renmen metye a e m chèche objektif. Se vre m gen dwa zanmi entèl, m gen dwa patizan entèl, men nan metye m lan, m pa gen zanmi. E m panse tou fò ke moun nan kredib. W ap gade sou rezo sosyo yo, anpil moun temwanye lòske m bay yon enfòmasyon, yo fè l konfyans. Epi tou, fò ke ou kontinye ap fòme tèt ou nan tout sans. Nan laj mwen, gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, kòman fè ke m mete m, ke m itilize rezo sosyo. Yo ta panse ke se yon nèg ki t ap pale nan radyo toujou, oubyen ki gen yon ti tape recorder k ap pale avèk moun. Ede kominote, ede anviwònman, paske nou bezwen sa nan metye nou. 5 konsèy se ta va renmen metye a, mete w ajou, e enpasyal, kredib e ede kominote w.